di m jan w fè konsa a? Ki kote w prale? Jodi a m ap pati soti. Ah, w ap soti e mwen menm se mennaj ou ke ou pa envite m pou m soti avè w? Non, paske m konnen si m te envite w, ou pa t ap aksepte. Poukisa? Pou envite m pou m soti avè w, mwen pa t ap aksepte avè w? Non, paske se yon zanmi ki envite m pou m soti avè l. Men kisa m ye pou w mwen menm? Ou pa t ap aksepte. Rose, mwen konnen pou pwòp tèt pa m ke m t ap aksepte. Paske poukisa ke si mwen se mennaj ou, kèlkeswa kote ou envite m, mwen sipoze prè pou m soti ansanm avè w. Paske ou se prefere m. Men ou pa konn sa. Ou pa panse si m renmen w nèt. Oh, ben, de renmen w ap pale wi. Bon, men m pa sipoze pale de renmen paske m pa renmen w, e pa vre? Se pa renmen m pa renmen w nèt. Men, pa egzanp, ou konnen ke tout bagay gen yon tan. Travay la gen yon tan, mwen gen yon tan tou pou mwen ba w love nan kay la. Se travay ki kòz w ap trete m jan w ap trete m nan? Men pou ou menm ou met nan tèt ou se maltrete m maltrete w cheri. Oh! Non. Mwen santi mwen pa kapab ankò, mwen bouke. Mwen fè tout sakrifis pou m ka demoutre w lanmou mwen gen pou ou, kijan m renmen w. Ou pa wè sa. Men bebe, se pa sakrifis ke w fè. Si w te fè sakrifis, ou t ap oblije ban m yon ti tan. Nan lè mwen vle ofri w lanmou an, ou t ap oblije tann mwen. Gade, ou konn sa k pase? Sa ke m pa t dwe fè, mwen fè l. M al travay. Mwen ofri w, m ap fè paspò pou ou, m ap ba w rezidans. Ou pa wè sa. Ou jis chwazi al renmen avèk yon lòt fi. Anpi pandansetan ke w ap di m ke w renmen m. Cheri, mwen renmen w. Sa, ban m di w, kisa sa deranje si mwen gen mennaj mwen epi mwen genyen w? Paske mwen jis santi sa pa yon bagay ki vrèman serye. Ou sanble pa wè m. Men poukisa sa sa fè? Men mwen wi. Paske, ban m di w, poukisa? Menm jan tan mwen gen pou mennaj mwen, m toujou gen tan pou ou cheri. Mwen m pa wè sa yon pwoblèm. Tan ou gen pou mennaj ou a, ou gen pou mwen? An kòmsi mwen menm atò, se sèlman ke ou gen tan pou mennaj ou, ou gen tan pou mwen. Se sèlman sa sèlman. Cheri, di m, èske m pa ba w love? Ki abitid ke ou mande m mwen pa ba w? Non, se pa sa sèlman ki enpòtan. Men ban m di w sa ki enpòtan pou ou, se sèlman dòmi ansanm avè w chak jou. Bon, non bebe, ou konnen se pa ou sèl ke m genyen. Fòk ou oblije ban m yon ti tan tou pou w kapab konprann mwen. Men oke, te m di w, lè m te rankontre ansanm avè w, èske m te jwenn ou avèk yon lòt fi? Èske w te di m ou te gen yon lòt fi? M pa t janm di w cheri, ou toujou konnen nou menm gason nou toujou gen ti sijè sa a, paske sa ke, sa p ap janm sòti nan nou menm. Ebyen cheri. Si jodi an ban m di w ou kapab konprann mwen, si mwen menm mwen konprann ou, ou kapab konprann mwen tou. Cheri. Je t'aime manmi. Wè, mwen prefere pase tout vi m ap viv pou kò m, olye ke pou m pran yon nèg ki gen reskonsablite, ki gen madanm, ki gen lòt fi deyò, pandansetan mwen menm ap pral fè moun ri sou mwen nan lari. Cheri gade, ou konn sa k genyen, mwen gen yon lòt nouvo nèg, mwen kite w. Ouh! Rose, pa fè sa cheri non. Fuck! Roseline, sa vle di ke ou kite m cheri? Pa vin pran pòz ou dezole. Cheri, ou konnen m dakò.